Èske ou dakò pou w bliye tout lòt gason ki egziste? Pou w viv avèk Anderson sèlman, nan fidelite jiskaske lanmò separe nou? Non, pastè. Gen yon ti mosyon. Ki pwoblèm? M ka pale? Ya, ou ka pale. Depi w la ou ka pale. Anderson, m kapab eksplike? Wi, ou kapab, Jennifer. Ok. Kòm mwen menm avè l, nou renmen, nou deside fè yon maryaj lib. Kisa ki maryaj lib la? Wi, pastè. M pa konprann. Maryaj lib la, se ke li gen dwa pou l fè sa l vle, e mwen menm m gen dwa pou m fè sa m vle. Ou konprann? Nan maryaj? Wi, se sa. Paske mwen menm, ti plezi a, m pa negosye l, oke? Lè wikenn rive, fòk mwen al nan pwogram. Fòk li pa anpeche m ale, oke? M ka ekri lè m vle ak zanmi m, m ka al nan baz lè m vle, m ka fè sa m vle. Paske mwen menm m pa bezwen gason k ap vin toufe m nan yon kay pou m pa ka respire byen, oke? Afè jalouzi a, m pa ladan ditou. E m te gentan pale sa avè w. E anplis, li gen dwa pou l al nan plezi li, e si sa ta rive, li kouche avèk yon fi, sa p ap deranje m. Li gen dwa kouche avèk fi a, mwen menm tou m gen dwa kouche avèk yon nèg, men ak yon kondisyon, mwen p ap kouche avèk moun nan de fwa, oke? Sa se yon enterè. E talè pastè, Jennifer gon ti pwoblèm. Ou gen dwa pou pran yon fanm, w ap kouche avè l yon fwa. Mwen menm tou m gen dwa pou m pran yon nèg, m ap kouche avèk li yon fwa. E se la k gen pwoblèm nan wi, Jennifer. Nou pa t pale de sa deja? Jennifer, non, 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 Jennifer, nou te di ke m ka kouche avèk fi. Non, se pa la pou nou vin fè diskisyon. Pastè, pastè, si, fò n rezoud pwoblèm sa avan. Talè. M te pale ke m ka kouche avèk yon fi yon fwa, m pa gen dwa kouche avèk li ankò. Men ou menm se fouye ou pa ladann, Jennifer. Sa k fè m pa Se pa la pou nou vin fè diskisyon non. Kòm nou poko prè, lè nou fini, Pastè, rete kanpe la. Pastè, kanpe la. Oh, oh, n ap diskite yon bagay serye. Ou ka di m sa k fè m pa kapab? Ou gen dwa, mwen m pa gen dwa. Poukisa? Paske se fi ou ye, Jennifer. Antouka, vle ou pa, si w pa dakò tou, m p ap marye ankò. Se kisa k rele w p ap marye? Wi! Se yon bagay n ap diskite, Jennifer. Oke, nou devan pastè la, e pa la pou n ap fè diskisyon sa, ban m di w, Jennifer. Se gason m ye. M te gentan pase kondisyon avè w. Mwen di w konsa, ou gen dwa pou fè sa w vle, m gen dwa pou m fè sa m vle. Ou pa dakò? Bay vag, m p ap marye ankò. Jennifer! Ale, pa fè sa. Jennifer, m di w konsa e gason m ye. Ou dakò ou pa? Èske w asepte? Nou te pale deja. Jennifer, la gon ti pwoblèm. Èske w dakò? Jennifer, gon ti pwoblèm. Gen pwoblèm? Wi. Ebyen, ok. Pwoblèm nan se mwen menm. Non, non, non. E pa pwoblèm nan se ou menm non, Jennifer. Mwen menm se gason m ye. Nan sosyete nou an, yo rekonèt sa, on gason, sa ka rive, pye l chape, li kouche avèk yon fi, kòmsi li wè fi a swa enteresan. Sa vle di mwen menm mwen pa gen dwa? Non, paske se fi ou ye, sosyete a pa dakò, Jennifer, ou pral pale w mal antanke fanm marye, antanke fi marye, antanke yon dam. Ki pwoblèm ki gen nan sa si m kouche avèk moun nan yon fwa sèlman? Gade, se pa la pou nou vin fè diskisyon nou an. Pastè, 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 silteplè. Enben nou poko prè lè n fini n a rele. Pa fè sa, pastè, w ap ret kanpe la, o. Yon diskisyon n ap fè, fò n mete tout bagay oklè avan maryaj la fini. Kite m ale. Si w pa dakò li trè senp. M ap annik vire do m m ale. Oke? Deside, deside. Wi ou non, Anderson? Ou vle marye a? Dakò. Ok cheri. Love you. Pastè? Talè, tann mwen, nou poko prè. Maryaj sa, mwen menm mwen p ap fè l san temwen. Fòk nou gen 2 temwen pou m fè maryaj sa. Si se pou sa, m kanpe maryaj la. Pastè, kontinye maryaj sa, sa pou m fè temwen an. Kote nou pral jwenn temwen sa yo, pastè? Chache nenpòt moun la, fò nou gen temwen pou maryaj sa fèt la. Paske mwen menm mwen pa vle antrave antanke pastè. Nou dwe gen temwen pou maryaj sa fèt. E se yon plaj nou ye, nou pa rekonèt ankenn moun la non. Nenpòt moun, baby. Al chache nenpòt moun. Ah. Gade, gade pou w wè de moun yo. M ap vini. Fè rapid, cheri. L ap vini. Mwen voye rele nou la se paske 2 moun sa yo vin kote m pou m marye yo. M mande yo afè de maryaj lib, pou fi a fè sa l vle, gason an fè sa l vle. Sa vle di, pou fi a kouche avèk nèg li vle, e pou gason an menm kouche avèk fanm li vle. Sa se yon simagri. Se sa fè ke m voye rele nou. Kòman maryaj lib la? Jan w tande a. W ap marye nou ou w p ap marye nou? Kòm gen temwen la, m reziye mwen. Kote bag nou? Bèl vi wi. Ka fè sa. M p ap bezwen l ankò cheri. Cheri. Se mwen pou n ba li. Mwen menm konsa m pral marye avè w. Pa menm bezwen priye menm, sa se yon siman. Sa se bag fi a? Wi. Wi, sa pa bay bagay la enpòtans non. Madam retire ba sa nan men w pou mete bag la. W ap repete aprè m mesye. E demwazèl Jennifer. Repete non. Jennifer. Mwen ba w bag sa. Mwen ba w bag sa cheri. Se li menm. Se li menm. Ki se prèv. Ki se prèv. Alyans. Alyans. Mwen menm avè w. Mwen menm avè w. Mete l nan bèk. Anderson. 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 Bag sa. Bag sa. Ki se prèv. Ki se prèv. Alyans. Alyans. Ke mwen fè avè w. Ke mwen fè avè w. Bèl vi. Antanke minis de levanjil, mwen deklare Anderson e Jennifer mari e fanm. Mèsi, nou mèt ale. Mèsi bokou. Se te yon plezi. Mèsi bokou pou sèvis la, dakò? Bèl maryaj. Yon lòt fwa, m ap ret tann maryaj pa nou an. Pastè, mèsi. Nou pral fè rès la tout laj la. Padon. Ah wi, mèsi, bye. Mèsi, pastè, n ap pale, dakò? Dakò, bon bagay. Yeah. Wi, cheri. Waw! M renmen kay la Jennifer. Bagay zòn nan ditou. Ou wè kote w rete a? Ka al nan pwogram, ka antre lakay ou a nenpòt lè. E nan zòn sa limena ta dwe rete. Stéphanie, ou wè sa m wè a? Oh wi, m love li. Wout lan pa kraze, nenpòt nèg ka vin depoze m. Epi si m sou sa toujou, m ka pran dènye plezi nan machin nan pou pèsòn pa wè m. Lavi a vrèman bèl medam, sitou lè w ret nan yon bèl zòn. Bon Jennifer, e a m pa t wè w nan pwogram samdi an, sa k pase menm? Ou konnen, si w te chanje adrès, e pou w te di nou sa, kèlkeswa kote w ye a, ou konnen depi se pwogram, nou pa gen pwoblèm ak sa. Bon medam, m kite nou pale, kounye a se mwen k pou pale ok. Ou konn poukisa m fè nou vini jodi a? Poukisa? Ha, paske m gen yon sipriz pou nou. Apati de jodi a, mete madam devan non m ok. Yo ba w pwomosyon nan lopital la, sa k pase? Depi w wè sa, kèk ti papi ki pwopoze limena a maryaj. Non, devine toujou. Ah Jennifer, di baz ou non. Pa di m sa m panse a sa, ou t ap trèt anpil. Ou t ap egoyis anpil pou pa ta mete baz okouran. Bon si nou jwenn li, m ap peye pwogram samdi an pou nou. Di nou non Jennifer. Nou pa sispèk anyen? Non. Ebyen ok, prepare nou wi. Ah! Je suis mariée! Ou marye? Kilè bagay sa fèt la? Trè rapid. A kiyès ou marye la sèm? A kiyès nèg? Mari m nan rele Anderson. Anderson! Pa di m ou fòl Jennifer. A pa ban m manti. Kilè w te gentan konn Anderson pou marye avè l la? Pa di m antre nan koze w non men. Antouka, Si se vre, bagay sa dwòl anpil. Anplis, ou marye nan samdi, jodi lendi, Kilè demen sa gentan fèt la menm? Ou pa kwè m? Mwen menm m pa kwè w. Felisitasyon ma chérie. Sa vle di nou pa kwè m? M pa kwè. Ebyen m ap rele l pou ou. Chéri! Bebe! Tann. Mwen m pa kwè. Bebe! Chéri! Bebe, m ap prezante w Stéphanie, kòm ou konn Diana deja, se ex ou. Stéphanie, hello, Diana. Bon, m ap vini, m pral chache yon ti diven pou nou. Kontinye pale, baby. Wou! Li anonse nou bòn nouvèl la? Wi, felisitasyon. Chalè, wi, chalè. Ah. Ou marye, ou pa di m. Epi, w abite nan menm kay ak Jennifer. Konn ap di w vin dòmi avè m.